li pandan mwen di l se yon ipotèz cheri, li pa fèt konsa. Mwen di w sa, abuse ka fèt sou de moun. Li ka fèt ni sou fi, li ka fèt ni sou gason. Ok? So ou pa ka just di paske se fi an sa l di se verite, sa gason an di pa verite cheri. Pa di sa. Ann kontinye. Ok, Miami Boy. La, le fè ke m monte nan live la. M pa monte nan live paske m bezwen nan menm live avè w non. M monte nan live la, m gon grenn kesyon pou ou. Pale avè m. Poukisa ou di konsa ke se pa avèk ou menm Manmi Sky an afè kounye a, li an afè avèk lajistis amerikèn. Epi toutalè ou sot fon live, ou di konsa si l pibliye videyo lè kreye lin ki son pyèj, w ap bay pitit la nan 24 è de tan, w ap fè l kado 500 000 dola. Poukisa ou di sa? Pandan se tan ou te di, an tès nan avan, nan Pale Anpil Show, se pa ansanm avè w li an afè, se avèk lajistis. Kòman w ka klarifye sa pou nou la? Ok, kanpe la. Ok, ban m klarifye l pou w si w ka konprann. Wè Ozetazini ou ka mete yon restraining order sou yon moun epi w ka arete l. M konnen w ap viv Sendomeng, l ap difisil pou w konprann, bon m ap esplike w li. Wè si m al nan kot la kounye a, m di ok, you know what, m deside pou m ba manman pitit la pitit lan, ok, kounye a la, m di m deside pou m retire restraining order an. Jij lan li menm li ka analize kes lan, epi l ap gade pou l wè si timoun nan planifye, si ti manman an tou an bon eta pou l pran timoun nan, pou l ba li l. M ka deside pou m bay li l, yo still pa bay manman l, yo bay yon lòt moun li. Sa se jij lan ki, sa se court house lan k ap deside sa, ok? Pa mwen menm k ap deside. M gen dwa pote l ale, mwen di ok, m deside pou m ba li l, yo still pa ba li. Ban m konplete pou ou, an fonksyon de stabilite manman, si yo wè manman, li pa gen papye nan peyi, li pa stab, li pa gen yon bon djòb, yo p ap ba li timoun nan. Osi senp. Paran ki gen stabilite a, y ap ba li l otomatik. Pè Jojo, kesyon an e pa t pou ou l te ye non. Non, m just klarifye pou ou, Jasha. M klè, m ka pale, m ka pale a Miami Boy, dayè m fè kominikasyon. Mwen menm, mwen menm, jis pou m pwouve, tande, jis pou m, sa vle di ke, jan w eksplike m nan la, si m byen konprann, gen yon posibilite pou ale kot jij lan pou fè retire l. Gen posibilite. Tande, ban m di w byen. Ban m di w byen. Tande m epi konprann sa m di an. Wi, gen posibilite pou m ale kot jij lan pou m retire l, e pa vre? Si m retire l, si m al, si l pou, fòk li pwouve m videyo a, paske m p ap bay pitit mwen pou l al get abused for nothing. Ou konprann sa m vle di w lan? Si l pwouve videyo a, m ap fè l. M pral kot jij lan. Si l pwouve videyo, de ki videyo w ap pale? Tande m, tande m, tande m, cheri, tande m. Bon, fòk kite m pale. Fòk kite m pale. Si l pwouve videyo, li di konsa, Babouchi ladan, madanm mwen ladan, t ap fè krèy, li gen tout videyo la. Florence ladan, m ap fè krèy a Florence pou l pwouve l, m pral kot jij la, m di jij la, ok, Li pa t janm te di Florence non. Ou son manipilatè, ou son mechan. Ou konnen Ozetazini pibliye denide yon moun, se yon bagay ki ilegal. Sa vle di w ap jwe nan tèt li sikolojikman, si l pwouve w li, lefè ke w wè pitit la se pitit li, ki fèmen dan w. Lefè ke w konnen pitit la se feblès li li ye, kounye a li menm li pral lage videyo sa yo, epi l ap tou fèmen nan prizon, y ap konsidere l tankou yon kriminèl menm jan avè w. Ou pa yon bon moun. Ou pa yon bon moun. Non, m p ap pran pawòl ou. Non, fò tande. Ou kòman w oze di, ou konnen l gen videyo a. Ou ka mute li, silvouplè, Kerry? Ou ka mute li? Bouch w ap dous pou moun sa yo ki la k pa konprann de bagay yo. Wè moun ki pa gen, wè moun ki pa konn lalwa Ozetazini, otomatikman yo pale, yo jis pale avèk emosyon, yo pale avèk sa yo panse yo konnen. E si youn nan pi gwo pwoblèm m gen a Jazzy. Pi gwo pwoblèm. Li panse l se lalwa. Tati, Kiki, poze w, poze w, poze w. Tande, ban m di w bagay. Pa di m poze, ou pa kab di m poze, misye ap manipile nou tout ki nan live la, nou pa kab di poze, poze nan kisa? Ki moun ki Èske w te nan relasyon an? Pè Jojo. M pa bezwen nan relasyon non, Men vin sou rezo Pè Jojo, come on. Oh, m pa bezwen nan relasyon, m pa bezwen tande. Kerry, fon ti poze w pou m ka fon ti pale tou piti. Pè Jojo, kòm w ap viv isi, ou konn lalwa isi. Ban m di w yon bagay byen. Ou wè si m vle fè arete l jodi an la m kapab. You wanna know why? Manti! Tande m, tande m. Ti Kiki, bwa pa nan mouda w w ap rele betiz. Shut up! Tande m, tande m. Ou konn sa k fè sa? Nan restraining order a ki fèt depi prèske 1 an de sela. Restraining order a klèman di, ou pa ka moute sou rezo a pou site non, pou arase moun nan. Li pa moute sou rezo a di Wilgens Desrosiers alyas Miami Boy. Tande m. Pè Jojo, fèmen dan w non. Fèmen dan w non. Manti, li poko janm tande la Nou pa de menm etid, kenbe bouch ou lè w ap pale. W ap fè manti la Miami Boy. Li poko janm monte live la, li poko janm monte TikTok la pou site non. W ap fè manti. Men li menm se dènyèman resi monte live li pale de ou, men l pa konn monte live pou pale de ou. Pa tout twal san nan koko manman w. W ap viv Sendomeng ou panse w konn lalwa Etazini. Kerry, fon ti poze, fon ti poze la, ban m pale, ban m pale. Si Kiki oubyen Dasha ka di l pa janm moute live pou l di non, mwen menm mwen gen prèv yo, se pa yo menm k ap ban m jistis la. Ou konn kiyès k ap ban m jistis la? Men ou fè l tou, ou fè l, e pa sa Kiki a di a. Tande, tande sa m di w. Dasha, tande, tande, fok tande m. Kiyès ki gen restraining order la? Mwen menm ki gen l sou li oubyen li menm ki gen l sou li? Miami Boy, sa se avan kot li te konn site non w. Depi lè kote li pa site non w. Tann poko, fon ti kanpe la Kerry. Sa vle di li pa fèt sot moute la nan live la di Wilguens Derolier alias Miami Boy, non? Ban m bon bagay, tande m byen. Enben lajistis, Miami Boy pa egziste sou ak de nesans ou. Miami Boy pa egziste sou ak de nesans ou. Ey, pran tèt ou Miami Boy pa, ey, ou pa pale a nenpòt ki moun, ban m bon bagay. E pa sou te plezi non, Miami Boy pa egziste nan ak de nesans ou. Tande, men se AKA l Tati Kiki. Pè Jojo, Yo arete moun pou AKA tou. Pè Jojo, ban m bon bagay. Ou wè misye, misye gon bagay ke l ap fè. Ou konn kisa l bezwen? Misye bezwen pou tifi an monte, pou tifi an fè kaka, li menm pou l ka gen prèv konkrè pou l detwi tifi an. L ap vin jwe mal, l ap vin jwe, l ap vin jwe wòl timoun. Tati Kiki, ban m di w yon bagay. Mwen menm mwen pap diskite, mwen pap diskite, tande, tande. Epi malpwòpte pè Jojo a gentan leta ameriken. Dasha Banm zo enbesil. Etazini se peyi se premye pisans nan mond lan. Ou pa oblije ap viv Etazini pou konn de seri de enfòmasyon. Paske se yon peyi ki se peyi ki pi pwisan nan mond lan. Enbesil. M pa, dayè m pa fè bif avèw la. Banm pale klè devan pèp la. Yo sou AKA moun nan. Talè, talè pè Jojo, banm di w ti bagay. Ekoute, talè. Kòm ou ka konprann. Talè, talè. Mete pè Jojo sou poz kè. Jere live la. Sonje moun ki konn nan live avèw a dele fwa a 11 è 1 è di maten. Jere pè Jojo vin dèyè atansyon. Ou konnen mwen m pa pale pou atansyon. Atansyon an m genyen l deja. Jounen jodi a pou yon fanm yon gason ap manipile yon fanm konsa, nan fout mitan nou la, nou fout gen sè, nou gen manman, nou tout sa te soti nou koko, kounye a la pou n ap fè ti souri kounye a nou bay n ap fè tèt bese, what the fuck? Met pè Jojo sou mute. Ok, banm fini Kiki, banm fini. Talè, talè, talè. Ok, there you go. Ok, thank you. Mezanmi, Kiki, Kiki, banm di yon bagay de sa. Tande, Jasha, Pè Jojo, tanpri, pa fè joure. Ann poze sou joure a, silvouplè. Kerry, I was there. You guys? Ok, kliyan sa pran. Thank you, Kenny. I'm really. All right, mommy, tomorrow. Ok, see you tomorrow, papi. Drive safe, ok? Alright, baby. Cheri ou la? Dam nan ale wi. Moun 3 bwat yo. Guys, poko ekri m, talè. Pitit byen blan, bonswa. JC Evan, level 40. Have a good night as well. Ah, toi, Mams, tu sais, moi je vais te dire un petit truc. Konn sa k pase. Paske, ou konn yon rezon k fè nou p ap konnen l, manman pa gen dwa pou vin pale l sou rezo sosyo, papa pa gen dwa pou vin pale l sou rezo sosyo. Pou ki rezon konnen? Paske gon minè ladan l. E youn nan rezon, lè w monte sou sit lan, w al tape enfòmasyon moun sa yo, yo p ap ba w tout bagay ki genyen. Paske gon minè ladan l. E se youn nan rezon tou, mwen di Kada pou l fè, pou l make sure ke pou l fè atansyon, lè l ap bay, lè l ap bay non moun sa yo sou TikTok, pou l pa fè non timoun nan parèt, because akoz non timoun nan, li ka gen pwoblèm. Men, ban m di yon bagay tou. Talè, atan, atan, wi, atan, wi, tann mwen, tann mwen toujou, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tankou, Jasha sot fon, sot fon rale la, paske Jasha plis sou zen k fè Jasha, Jasha pa di sa l ap di an byen. Li sot fon rale avèk misye la. Menm bouch ki te di konsa ke se a 18 an l ka bay timoun nan, pandansetan gen de state, gen de laj timoun nan, timoun nan pa bezwen tann 18 an pou timoun nan chwazi ki moun li vle. Tankou nou New York, New York se 14 an pou genyen. Pou chwazi ki a kiyès ou vle viv. Tati, mwen te di l, madam nan ka gen custody. Custody a, sa vle di lè pa l nan semèn nan nan timoun nan. Paske se de paran yo ye, osi senp. Ou konn sa misye ap fè? Si manzè al nan kot la, li mande custody, y ap ba li l. Non, se sa, ekout, ekout. Talè, talè, cheri, talè, talè. Se sa manzè bezwen, gade, Pè Jojo, se sa manzè bezwen sèlman. Manzè di konsa ke, talè wi. M pa sou zen talè Kiki banm wè m pa fin pale mesye a desann ou konnen e pa paske m sou zen non mwen m pa konn achte figi moun Kerry mesye a fè mechanste ou konnen nou tout konnen la li mechan nou ap sitire mesye a kòmsi Miami boy Miami boy that's bullshit misye a son pididi li ye mesye a son vye moun li ye nou pa kab achte figi l pou n pa di l perike an. Kerry, ou wè pwoblèm nan? M pa bezwen te nan relasyon paske l vin sou rezo son mechanste li ye. Men sa mesye a fè la. Fè Jojo fèmen dan w non. Fè Jojo fèmen dan w. Granmoun retrete fèmen dan w. Granmoun echwe fèmen dan w. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ban m Nan sans sa. Kiki, Kiki, poukisa kite matmwazèl la ap derespekte moun sou live la konsa? Ap pede ensilte moun, li panse ensilte moun, sa vle di li gen vwa. M pa bezwen konnen. Non, e achte w t ap achte figi Miami Boy la wi. Pèsòn p ap achte figi. M pa bezwen konnen. Nou fè live la raz. Nan chak istwa gon gon konklizyon, enbesil. M ap relax. Fè pè Jojo kite m pale, m ap relax. Nan kisa Kiko pale a? M pa bezwen jèn fi lè m ap defann dwa yon fanm ke nou menm n ap manipile m. Ok, ba l pale, ba l pale, Jojo, ba l pale, Jojo, calm. Pè Jojo konn fè madanm li pi mal sou Facebook, pa di mwen yon jèn fi de wat. Yon jèn fi, yon jèn fi k konn lalwa, yon jèn fi k ka defann tèt li. Yon jèn fi k pa tèt atè, m ap pale a nou tout wi sa k gen. N ap fè zen kounye a, Mezanmi, se yon lojik n ap fè oubyen se zen n ap fè? Li pa bèl non sa. Men se Pè Jojo ki pa vle moun pale, fò l fèmen bouch li, granmoun retrete a. Depi l vini, Tan Pè Jojo pase ke l fèmen dan l. Se yon konvèzasyon n ap fè. Poukisa tout jouman sa yo? Ekout, mwen dak, mwen ba w bagay, mwen dak wè sansasyon, ou konnen emosyon pote l ale, li di sa l ap di an, men ou sipoze konn fè politik. Paske ou gentan konnen ke, ekoute, jan de moun konsa yo, ekout, jan de moun konsa yo, l ap pran pòz li, se bri an k genyen, se zen k genyen pou l ka kouri desann live la manti. Ou menm ou gentan konnen ki atitid li, ou konn kisa ou fè, se jwe politik la avèk li menm. Mwen menm tonnè boule m la mwen, m t ap, gade m t ap tèlman sentre l la, m t ap fè l, m t ap fè nou kenbe l nan live la. Manipilatè t ap toujou ale Kiki, paske ban m kote, ban m di w kote m pyeje l. Mwen di konsa, poukisa ou te di konsa ke se avèk lajistis dam nan annafè, Kounya la nan 24 heures de tan, ou di ou prè pou l bay pitit la, men a une seule condition, fò l pibliye des vidéos intimes. Ou konnen s on bagay ki ilegal Etazini. Kounya li vire pawòl la, li pa ko wè kijan pou l reponn. Depi nan kot ou, depi nan kot, depi nan kot. Exactement, li vire l. Chacha, Miami boy tounen la, Kiki, talè. Wè depi nou, wè, ban m di nou sa, wè nou pa fè la avèk respè. Tande, tande, ou pa fè la avèk, wè nou pèsòn moun jete Kiki, wè moun Fon ti poze, paske m ta renmen, m ta renmen fon ti reponn. M ta renmen fon ti reponn Jasha ankò. Jasha, kou m di w cheri, tande m byen. Ou ka bay opinyon w vle, m pa gen pwoblèm avèk opinyon ou bay, ou konprann sa m vle di w la, m di w sa deja, m pa gen pwoblèm avèk sa moun TikTok di m. Se pou sa m ta benn bay rezo a, m ta benn pa fè biznis nan kominote a. Non, li pa fèt konsa cheri. Paske w pa nan sen m, tout sa w di se opinyon, men verite a kiyès ki genyen l, mwen menm li menm ki gen verite a, kòrèk? Pase ou menm, ou pa ka bay fak, ou ka bay opinyon. Eske kounya la ou vle m, ou vle m lage videyo kote l di n ap fè diskisyon, li di yonn nan nou 3 a ap mouri. So, yonn nan nou 3 ap mouri, m di l tiye m pito. Li di m non m p ap tiye w. Ou vle m lage videyo a? Si w vle m la, kòm mwen menm se mwen ki gen fak, just di m non, just di m wi. Epi mwen m ap lage l. So, on moun ou kanpe a bouch ou, ou di m yonn nan nou 3 ap mouri. W ap tande videyo a, w ap wè videyo a, w ap wè l ladan, w ap wè m ladan. Ok? Jou yo te di zam nan rale a. Epi w ap tande li menm li di yonn nan nou 3 ap mouri, epi m di ok tiye m pito. Li di non m p ap tiye w. So sa k pase menm? Kiyès n ap tiye? E nou 3? Ki nou 3? Mwen menm, li menm, madanm mwen. So yonn nan nou 3 ap mouri. Kounya la w ap di m kounya la so manipilatè, ba l timoun nan, kounya lè m miss timoun mwen pou m di pitit mwen vin wè m, kounya la pou l mete yon bagay sou li, kounya yonn nan pwomès sa li menm li te fè l pou granmesi? Non. Lè l moute rezo a nan lòt rezo a l di konsa mwen nan bouda w m p ap janm kite w an repo. Poukisa? Pou pitit? Nou panse pou pitit? First of all, atan, atan, lè w di m, atan, lè w di men sa l di. Ekoute, non, pa fè l konsa, pa fè l konsa. Opinyon, nou toujou ka bay opinyon. Ke m pa gen rapò avè l, m p ap janm gen rapò a Dacha, m p ap janm menm. Nan ki sitiyasyon ke l te ye, l te repete w sa? E èske w te gentan marye lè l te repete w sa? Non, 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 èske w te gentan marye lè l te repete w sa? Se de sa ke saji. Tande, Ozetazini ou ka nenpòt sitiyasyon ou repete yon bagay, pa vre? Oh, mwen mande w, èske w te gentan marye? Èske w te gentan gen pitit lè avèk dam, avèk madan marye w lè l te di sa? Lavi moun pa bezwen gen pitit, pa bezwen. What you talking about? Kòm ou di ou konn lwa isi, bro, m fèk M pa janm di m konn lwa isi, non, ki m pa konn lwa isi. Kiki, tande, ann pale lwa, si nou pale lwa m ka pale lwa avan, paske mwen menm m leve isi. Gen moun k ap di Miami Boy leve nan ghetto, tande m, tande m baz. Ou di gen moun ki tande m ap di Miami Boy leve nan ghetto, tande. Tande, mwen gen college degree in criminal justice, bro. Ok? Mwen te polis, mwen t ap travay nan prizon. So, lalwa ou pa ka konnen l pase m, Kiki. Ou just vini isi m konnen ou fèk. M pa janm konn lalwa, m pa lalwa, si m pral nan bò lalwa, Kiki, ann al lalwa. Jis paske yon moun nan strès, tande, jis paske yon moun nan strès, nan strès, moun nan pa ka just di yon bagay li repete l epi mwen menm pou m voye kò m lage kò m ba ou lè w repete l a bouch ou. Non, e nou tout wè fi sa danje, but nou pap. Lè w prè pou tande Miami Boy, w ap fè m sin, ok? Pou m pa parèt malelve, lè w prè pou tande m, w ap fè m sin. Ou ka di konsa w konnen kèk lwa nan peyi a, men pa gen yon moun k ap viv nan peyi a ki konn tout lwa konstitisyonèl Etazini. Thank you, baby. Ok, mèsi pou koreksyon an, cheri. Ok, m konn kèk lwa. Bon, m panse m konn lwa plis ke Kiki. Yeah, ou konn lwa pou defann tèt ou, men pa Non, e pa m bon bagay, jis m pa pale de Tande, men sa k lalwa wi, cheri. Lalwa se pou defann tèt ou li ye, pa ka pou defann tèt lòt moun non. Lalwa se pou defann tèt ou, si m pa t konn lalwa pou m te defann tèt mwen. Lè l te di m rale zam sou li a, m te sipoze kouri, but m kanpe, m rete m rele polis paske m konn lalwa. Non, Mwen konn lalwa. Li menm li pa konnen l ap voye monte, mwen menm mwen konnen l. Paske si m pa t konnen, kounye a la m pa p ka nan telefòn avè w m ap pale. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, sa m pa ka konprann, sa m pa ka konprann, si nou bezwen dam nan jwenn pitit li, poukisa nou pa antre nan yon konklizyon pou nou wè kisa k posib? Olye ke n ap, se Katel, pa gen e zen mwen n ap fè la. Misye sede dam nan, gade. Ou konn sa p ap janm fè? Konn sa p ap janm fè? They don't know, they make it worse. Ou konn sa p ap janm fè? Dacha ankò, li menm ankò. Dacha, m pa gen pwoblèm avè w non, but m ap bay fact, m ap bay verite paske l te poze sou rezo a. Tande, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. Tande, tande. Non, ou pa ka pran live lan pou ou sèlman, fò tout moun pale, fò tout moun pale. Men fò nou wè ke Mami Boy ou pa sansib pou pitit lan vre, paske si w te sansib pou pitit lan, a plizyè repriz ou pale, ou di konsa ke w ap pwoteje HBB, men w pa vle pale pou pwoteksyon pitit ou, paske si w renmen pitit ou vre, w ap chèche yon mwayen, menm yon custody w ap fè yon jan pou bay manman, menm yon jou pou l wè pitit la. Ou pale, ou tande, ou tande, ou pa konprann. Ou di m gen, m pa, m pa, m pa, m pa chache bay ou menm tande, ou gen pwoblèm tande. M ap di w sa klè, ou gen pwoblèm tande. Si yon moun di m l ap tiye m, l ap tiye, nou 3 ap mouri, l ap tiye m, mwen menm lavi m enpòtan, paske lavi m very enpòtan. Epi lavi moun nan vi m, se pou m pwoteje l, oke. Lavi moun nan vi pa w, ou ka pran l jan w vle, m pa ka di w sa pou w fè a pa w. Men ou menm ou pa ka di m sa pou m fè a pa m. Ou pa ka di m kijan pou m pwoteje pa m. Tande, kijan pou m pwoteje pa m, kijan pou m pwoteje pitit mwen. Ou pa ka di m sa. Ou menm se ou menm ou te ka fè l konsa. Mwen menm mwen chwazi pou m fè l konsa. Se pitit dam nan li ye tou. Ki jan dam nan pral fè pitit li mal? Tande, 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 m pa janm, m pa janm, Ban m pran kesyon, Pè Jojo. Se nèg la k nan reyalite. Bay Jacha pran kesyon. Ban m pran kesyon. Non, talè, Jojo, talè, talè non, talè non. Èske pa gon posiblite Miami Boy pou ta jwenn yon antant? Paske ou konnen tout moun sansib pou pitit, tout manman sansib pou pitit yo. Ok, pap gen antant paske Jacha a manzè se te 2 bon zanmi. Pè Jojo. Kerry, there will be no. Men wè, wè. Pè Jojo ap leve Jacha sou nich li? Non. Pè Jojo, tande, Kerry, N ap sipliye Miami Boy. Mezanmi, ann pa fè diskisyon, ann fè lojik la. Pap gen antant, medam yo te 2 bon zanmi yo te ye. Chak moun ki nan gwoup nan anba la, ba yo pale, epi lè moun nan pale tout lòt moun yo fri. Paske se konsa, n ap twòp kontwòl yo. Mwen menm ki pale, just mande kesyon epi m ap reponn li mwen menm. Ok, m fèmen bouch mwen. Talè Kiki, ban m bay chak moun yon minit la. Donk kiyès ki vle kòmanse avan m ba l minit pa l la? Ya, ann ale. Pale kounya. Ban m bay Chacha minit pa l la avan. Tande m timoun, m pa vle nou pran biznis avèk personal life moun. Biznis se biznis. Mwen menm m ap fè biznis avèk Lisitè. Depi e pou biznis. Tande, poko kè, poko kè. Pa pran biznis avèk bagay vi pèsonèl moun, ok? So kounya n ap pale de vi. Talè. M bay Kiki minit pa l la avan. Kiki pa la Miami Boy kounya. Lòt moun yo. Ban m di w ti bagay. Ou wè afè sa w ap pale m nan la, sa se krèk ti bèt koko mouton. Kaka w ap pale nan live la. M ap pran lòt, paske m di respè. Ekoute, respè, respè. Respè pa pou mwen non, l ap pou tèt ou, paske si w respekte tèt ou, w pa p joure. Mwen gen bagay pou m di, w ap fè lè an pase. Bon, pale, pale, depi w ap joure m p ap reponn. Depi w ap joure m p ap reponn. Ou wè timoun nan, ou wè timoun sa w ap pale an la, ou gen dwa pa gen kontak avèk manman an, men timoun nan gen kontak avèk li menm, avèk manman an, men se ou k pot timoun nan ale. Paske gen yon bagay ki di konsa ke gen 20 pousan, gen 30, gen 40, gen 50, gen 60 pousan ou ka bay manman an. Sa ka rive ke ou rankontre a manman an nan lari, gen konbyen fit manman sipoze ba ou. Ou gen dwa tou chita nan machin nan, ou make sure kote ke machin pap monte, machin pap desann, kote ke timoun nan safe e ke li menm li travèse la jwenn manman an, menm lè se 5 minit, 10 minit li fè a manman an, sa a son li li tap enpòtan pou manmi Sky. Pa vin pran pretèks yo pa gen okenn fason ke li ka wè a manman an jis paske li di lap tiye w. Kiyès Kiki wap pale dans le noir eksprè Miami boy ou wè jan l mete kran l eksprè l fè l. Mesye a tou mare l nan fouye. Lap tande m. Li poze kesyon, banm reponn, tande banm reponn. Ou la Kiki? Misye la? Map tande w. Ok, banm reponn ou. Ou menm ansanm avèk jij la, kiyès ki konn lwa sa pi byen? Ou menm oubyen jij la? Se jij la k endefinitivman. Se jij la k fè l. Ou menm ou pa ka di gen tèl bagay, gen tèl bagay. Ou pa konnen pi byen ke jij la. Si jij la te wè l nesesè, si jij.